Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou ke nou ansanm. Jodi a se jedi 17 jen 2021. Nou lan kad emisyon trè espesyal sa sou platfòm Dekouvri la Grandans e Anderson Duvin. Nou pati pou yon lòt edisyon, e yon edisyon ki trè espesyal jodi a. Se yon edisyon kote nou pral fè sou sikilasyon pa rapò a ansanm daksidan k ap fèt nan depatman Grandans depi ane 2021 an kòmanse avèk pwojè wout nasyonal nimewo 7 la ki deja fini, enben wout nasyonal nimewo 7 la ki se 90 kilomèt ant Jeremi e Okay, enben anpil, anpil aksidan fèt, keseswa o nivo de Okay nan sid, keseswa nan Grandans sitou pou komin Bomon, Wozo e Jeremi, anpil aksidan fèt. Enben jodi a nou deside sou platfòm Anderson Duvet e Dekouvri la Grandans fè yon emisyon trè espesyal ki gen rapò avèk sikilasyon pa rapò a ansanm de aksidan ki ap fèt. N ap di tout moun mèsi lefètke ou pataje, ou kòmante emisyon yo. E moun ki panse a fè dè don pou ke nou ka kontinye fè emisyon sa a atravè 14 komin nan depatman Grandans e nan tout seksyon kominal ki sou depatman Grandans. Se yon emisyon trè espesyal sou platfòm Dekouvri la Grandans e Anderson Duvet. Ankò yon fwa, byenveni, mèsi pou sipò nou. Nou antre lan sijè jodi a ki se sikilasyon pa rapò a konsta ke nou fè sou ansanm daksidan ki ap fèt o nivo de depatman Grandans, sitou lan komin ki relye wout nasyonal nimewo 7 lan, keseswa komin Bomon, komin Wozo e Jeremi. Men pa kont gen aksidan ki fèt keseswa lan komin Mafran, Mowon, Chanbelan, Anzèno, Lèziwa, Abriko, Dam Mari e Bonbon. Men kote ki gen plis aksidan pa rapò a konsta ke nou fè, ansanm de mesaj ki rive jwenn nou, se komin Wozo e komin Jeremi, aksidan sikilasyon, keseswa kamyon, keseswa bis ki fè trajè Jeremi, Pòtoprens, keseswa tou motosiklèt ki ap sikile atravè komin Jeremi e Wozo. Konsta yo lopital la, lè w ale lan sèvis dijans yo, nou jwenn anpil moun, swa pye yo kase, ponyèt kase, anpil moun tou ki gen kòt kase oubyen ki gen yon pati nan kò yo ki kase. Konsa tou gen de moun ki mouri lan kad aksidan sikilasyon yo. Pandan peryòd sa nou anrejistre plizyè ka kote moun mouri. Nou wè gen de moun ki mouri sou motosiklèt ki fè aksidan avèk kamyon, ki mouri sou motosiklèt ki frape keseswa o nivo de Bomon, o nivo de Wozo, e tou resamman la o nivo de Chato, kote gen on moun ki te sou on motosiklèt, on kamyon kanpe lan lari an, li pa t wè, li frape, li antre dèyè kamyon an, li mouri sou plas. E nou konstate tou atravè vil Jeremi, plizyè moun tou ki andomaje pa rapò a aksidan yo. Ki konsta ke nou fè? Nou remake pa gen sikilasyon ki fèt o nivo de depatman Grandans. Sa vle di o nivo de Jeremi ki se chèflye depatman an, polis sikilasyon pa fè sikilasyon pou kontwole jan moun yo ap kondi. Moun yo kondi nenpòt jan, pa gen anpil oto ekòl ki o nivo de depatman lan k ap desèvi popilasyon an. Moun yo san fòmasyon, moun yo kondi nenpòt jan, on moun jis aprann on moun kondi motosiklèt oubyen machin, moun nan pran lari epi l ap sikile. Sikile san ke l pa konn kòd de la wout, li pa konnen lè gen obstak, li pa konnen kòman pou l evite, li pa konnen a ki distans pou l kouri. E youn nan konsta ke nou fè tou, majorite moun k ap kondi motosiklèt ki soti nan pwovens oubyen ki nan vil lan tou, anpil pa gen fòmasyon e anpil tou pa konn règleman sikilasyon yo. Polis sikilasyon li menm ki ta la pou regle kesyon sikilasyon pou moun ta ka kondi nòmal atravè de depatman Grandans, yo menm yo pa jere sa. Pa gen sikilasyon kèk tan o nivo de depatman Grandans. Lapolis li menm bò kote pa l nan kesyon sikilasyon, li la pou l tcheke moun sèlman pou lisans epi papye moto, asirans. Se sa ke yo fè o nivo de depatman Grandans. Men pou konnen lè machin nan pa egzanp pa gen limyè, motosiklèt la pa gen limyè, yo pa kontwole sa ditou pou yo ta bay kontravansyon pou chofè k ap kouri machin oubyen k ap kouri veyikil sou vwa piblik lan san respekte konsign yo e san tou fè chofè yo aplike sa ki enpòtan pa rapò a pano de sinyalizasyon, pa rapò a jan veyikil la, eta veyikil la e youn nan konsta ke nou fè tou se eta veyikil yo k ap kouri sou vwa piblik lan. Veyikil lan konn, keseswa motosiklèt oubyen machin oubyen kamyon, veyikil lan konn rive yon moman, se ta yon veyikil ki ta sipoze kanpe lan garaj, se ta yon veyikil ki ta sipoze tou kanpe, pa kouri sou vwa piblik lan. Lè w gade moun k ap kouri sou vwa piblik lan, keseswa moun ki ap kondi motosiklèt oubyen machin oubyen kamyon, pa gen yon lekòl vrèman ki reponn a yo menm. Majorite moun ki ap itilize vwa piblik lan, yo pa pase nan yon lekòl sikilasyon, yo jis ap kondi yon veyikil, yo ap mennen yon veyikil sou vwa piblik lan. Lòt remak ke nou fè, nou wè polis sikilasyon li menm, li jis sèlman kontante li sou kesyon papye motosiklèt. Èske motosiklèt ou an règ? Èske ou gen polis sikilasyon? Èske ou gen polis asirans? Dizon, èske ou gen lisans? Si ou pa gen lisans, ann di yo pa bay lisans pèmi de kondi nasyonal la, men o nivo de depatman lan, gen yon otorizasyon lapolis bay ki se yon otorizasyon de sikile pou depatman Grandans. Depi ou rive nan Sid, li pa itil ou anyen, ou pa gen garanti pou li menm, se li menm ke lapolis li menm li jis fè pasa, fè kondiktè yo genyen. Lòt bagay ke nou genyen, lè w gade eta veyikil k ap sikile sou vwa piblik lan, pa rapò ansanm de aksidan k ap fèt depi ane a kòmanse, nou konstate gen anpil aksidan ki fèt, gen de moun pye yo kase, gen de moun ponyèt yo kase, gen de moun ki mouri tou. Lè w al nan sèvis ijans lopital Sent Antwàn Jeremi pou w ap gade kantite daksidan k ap fèt chak jou, keseswa sou motosiklèt, keseswa moun ki fè aksidan nan machin, keseswa moun ki fè aksidan nan bis, konsta yo, yo anpil, e se chak jou ke n ap jwenn moun ap fè aksidan. Dènye aksidan ki fèt la, se sou, ann di se sou Gomye, Plenn Gomye, kote yon kamyon an pàn nan Plenn Gomye, epi gon chofè ki sou motosiklèt, li pa t pote atansyon, li antre dèyè kamyon an, li mouri menm kote a, li pa t menm gentan rive sou lopital. Lòt remak ke nou fè pa rapò a transpò la, se kamyon bwat ki ap pote madan Sara atravè depatman Grandans, k ap soti nan komin Abriko pou rive Pòtoprens, k ap soti nan komin Lèziwa pou rive Pòtoprens, k ap soti tou nan komin Pestel, Koray, Bomon pou ale Pòtoprens, yo toujou chaje. Kamyon bwat yo toujou chaje, madan Sara yo nan tèt kamyon an, y ap pote chabon, y ap pote planch, y ap pote tout lòt machandiz. Konsa tou, bis k ap fè transpò Jeremi a lòt komin sa yo pou ale Pòtoprens, yo toujou chaje tou. Kamyon baskil k ap pote materyo, sab, gravye, gren, wòch, lè yo chaje pou wè jan travayè yo rete sou tèt kamyon yo. Sa yo se youn nan koz ki fè anpil moun ap viktim atravè depatman lan. Lè bis sa yo, lè kamyon sa yo fè aksidan, ou tande gen 3 moun ki mouri, gen 10 moun ki mouri, gen 20 moun ki mouri, se fason yo chaje yo. Polis sikilasyon ki ta sipoze jere sikilasyon pou evite ke moun yo chaje bis yo konsa, kontwole bis yo. Dèfwa bis yo pa gen fren, dèfwa tou bis yo rive nan yon eta pou yo ta fè sèvis ladan yo pa fè sèvis, dèfwa tou chofè yo fatige, chofè yo konn fè plizyè vwayaj de Jeremi a Pòtoprens lè peryòd fèt, sitou chofè k ap mennen bis yo, lè fèt yo, yo konn fè nenpòt 2 vwayaj de Jeremi a Pòtoprens, yo fatige. E lè konsa ou tande aksidan ap fèt, moun ap mouri. Pa gon sèvis ki ap reglemante sa o nivo de sikilasyon, e pwopriyetè bis yo, pwopriyetè kamyon yo, sa pa vle di anyen lavi moun. Moun yo banalize lavi moun nan transpò lan, se youn nan konsta ke nou fè o nivo de depatman Grandans. Nou panse, emisyon sa ke n ap fè jodi an, se sansiblize otorite yo, se sansiblize popilasyon an tou, ki pran vi yo, ki pa bay vi yo regle anyen. Nenpòt jan yo, nenpòt jan transpò a ye, yo fè l. Nenpòt jan tou yo moute kamyon an, nenpòt jan tou yo moute bis lan, san yo pa konnen si gon balan ki fèt, moun nan ka mouri. Gade pandan semèn sa menm, semèn sa la menm, gon aksidan ki fèt Chato, nan zòn kote nou ye la n ap fè emisyon la, kote on kamyon frape avèk on bis, Bondye epanye moun ki te anndan bis yo, pa gen moun ki mouri men gen moun ki blese, e bis lan kraze nèt, sa vle di mèt bis lan fè defisi, kamyon an tou te andomaje. Sa, fòk gen sikilasyon, fòk sèvis sikilasyon o nivo de depatman an fèt, fòk pwopriyetè yo tou bay vi moun enpòtans. Nou pa ka ap mennen vi moun atravè 14 komin nan depatman Grandans tankou bèt n ap mennen labatwa. E popilasyon yo tou, fòk nou reveye nou, paske chak fwa ke bis yo fè aksidan, nou mouri, lè nou mouri, fanmi nou pèdi, nou pèdi nèt, pitit nou pèdi, li pèdi nèt, men mèt kamyon an, mèt bis lan, li ka achte yon lòt bis, li ka repare bis lan, men depi w mouri, ou mouri nèt. Lè pye w kase, yo koupe pye w, pye w koupe, l koupe nèt, yo ka mete yon fo pye pou ou, men fo pye a, li pa vle di reyalite pa rapò a jan w t ap viv nòmal la. Nou panse, emisyon sa ke n fè sou platfòm Dekouvri Lagrandans se Anderson Duvert, pou nou di otorite nan depatman Grandans, sikilasyon pa konsène sèlman lapolis, li konsène meri yo. Li konsène meri yo, fòk meri yo gon rega sou jan transpò la fèt nan depatman la. Fòk gen asosyasyon chofè transpò, Fòk gen asosyasyon pasaje ki pou ap di mèt bis yo, chofè yo, enben nou mal kondi, nou mal mennen, e dèfwa chofè yo konn ap kondi veyikil yo, yo anba gwòg yo, yo sou, y ap mennen veyikil, lapolis p ap kontwole sa, lapolis p ap kontwole sa. Lè w rive nan depatman Grandans, chak komin gon sou komisarya, men sou komisarya pa di anyen. Kamyon ap pase avèk kamyon plen chabon, anviwònman ap detwi pa rapò a planch avèk komès chabon, yo pa di anyen pou sa. Transpò a, pa gen anyen ki fèt pou transpò a, e nou panse otorite o nivo depatman Grandans e nan lòt depatman, fòk nou vrèman lanse yon kri dalam pa rapò a jan sikilasyon ap fèt. SOS sikilasyon, fòk nou lanse yon kri dalam, paske depatman Grandans se youn nan depatman kounye a ki gen anpil ka aksidan sikilasyon, ki gen anpil moun k ap fè aksidan, ki ap pèdi pye, ki ap pèdi men, ki ap pèdi je, e konsa tou gen de moun k ap mouri, fòk nou lanse yon kri dalam pou depatman Grandans. Pou n konkli, n ap mande lekòl, oto-ekòl ki gen nan depatman Grandans, pou gen de fòmasyon ki fèt pou chofè motosiklèt atravè depatman an, paske pa gen yon lekòl sikilasyon, pa gen yon lekòl ki aprann moun kondi motosiklèt. Fòk gen de fòmasyon ki pou fèt, sitou jan wout lan vin fèt kounye a, wout nasyonal nimewo 7 lan, nou wè li gen anpil pano ladan, li gen anpil tras ladan. Fòk chofè yo ka konnen tras yo kisa yo vle di. N ap mande tou pou gen fòmasyon ki pou fèt pou chofè k ap mennen kamyon, k ap mennen machin atravè depatman Grandans. Fòk gen de emisyon k ap fèt tou nan radyo nan depatman Grandans. Gen anpil stasyon radyo, fòk gen emisyon k ap fèt sou sèvis sikilasyon, fò l entegre. Fòk gen sikilasyon k ap fèt. Sikilasyon p ap fèt sèlman pou kontwole si moun nan gen asirans, pou kontwole si motosiklèt la gen plak, men fòk omwen gen sikilasyon k ap fèt pou chofè yo konnen, enben lè yo vyole yon lwa nan règleman sikilasyon lan, enben yo gen yon prim ke yo pral, yo gen yon, ann di yo gen peye yo pral peye. Lè sa y ap konn kouman pou yo kondi. E pou n fini avèk emisyon an, n ap remèsye tout moun nèt, tout moun nèt ki pral pataje emisyon sa a sou platfòm Facebook nou, sou platfòm Dekouvri la Grandans via YouTube tou, e sou chanèl Facebook Anderson Duverre. N ap di ankò yon fwa, emisyon sa bezwen sipò nou menm ki se fanatik emisyon an. Paske pou nou fè 14 komin nan depatman Grandans, li p ap fasil, nou p ap gen ase de mwayen pou ke nou fè l. N ap bezwen sipò nou, pou nou bay sipò pou emisyon ka kontinye, e sitou nan peryòd n ap fè emisyon sa, gon pwoblèm gaz, n ap achte yon galon gaz 1000 goud o nivo de vil Jeremi pou ke nou ka ale nan lòt komin yo. Enben fòk nou bay sipò nou pou ke nou ka achte materyèl, pou ke nou ka gen mwayen pou nou kontinye fè travay la. N ap fè l via nimewo telefòn sa a, 36 20 33 49, 36 20 33 49, se nimewo sa ki rezève pou emisyon an, pou kòmantè avèk emisyon an, pou sipò avèk emisyon an, pou sponsò avèk emisyon an. Itilize nimewo sa a. Mèsi, yon lòt edisyon de emisyon sa a, se samdi pwochen si Granmèt la prete n lavi.